gason m. Pou sa w vin la ou ka jwenn li wi. Li mèt se tiye. Wi papa, wi papa, se pou sa m vin la menm. Se pou sa m vin la, fò m tiye l. An w ap tiye l? Wi, se sa m vin fè menm papa, se tiye m vin tiye l wi. Fò m tiye l? Wi, fò m tiye l papa. Ebyen pa gen pwoblèm. N ap ba w sa pitit gason. Lajan pa ka anpeche m tiye l papa, m ap tiye l, m ap tiye l. Pou tiye l, w ap bezwen 7000 dola. San kòb tretman. Sa pa kòb papa, sa pa kòb, sa pa kòb papa. Men li, sa pa kòb. Men li papa. 7000 dola pa kòb. Sa pa kòb menm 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 papa. Fè mwen yo, fè mwen yo, fè mwen. Mete kòb ou la, mete kòb ou la. Papa sa pa kòb, sa pa kòb. Mete yo la, wi. Sa pa kòb. Wi. Fò m tiye misye, fò m tiye misye pou fè l respekte moun. Ay. E, men ou di m 7000 dola, 7000 dola se kòb pou m tiye l oubyen? Non, se kòb medikaman pa ladan sa, se pou tiye. Non, sa pa pwoblèm, m ap bay, m prè pou m bay kòb. Tankou kòb medikaman, kisa m ap bezwen la papa? Ay. W ap bezwen 17 bal. Kòman 17 bal la papa? Wi, 17 bal. Pa gen pwoblèm, sa pa pwoblèm. M ka bay 17 bal. Plis yon 9 milimèt. Oh! Papa, kote m pral jwenn 9 milimèt? Sa pou m fè 9 milimèt la? Kòman sa pou fè l la? A kisa w pral tiye l? Men kaka.